Anpil moun ap fè bri kouri sou entènèt nan, yo di Chili pral ouvè pou Ayisyen retounen. Donk sa a, se pa yon verite. Mwen menm m pran angajman m di l se pa yon verite. Sa petèt ka pral fèt dans les jours à venir, sa ka rive fèt. Men pou le moman aktyèl, Mwen gen enpresyon sa ki konfonn anpil moun se paske Chili te fèmen fwontyè l, Chili te totalman an konfinman, se lendi 19 lan la e sitou rejyon metwopolitèn nan ki se santre vil ki se kapital Chili an, totalman tout komin yo, yo pa an karantèn ankò. Chili, sa k fè m di karantèn men pou plizyè lòt moun ki andeyò de Chili e konfinman yo plizoumwen konnen. Men Chili, nou plis abitye avèk mo karantèn nan. Chili pa an karantèn ankò. Sa vle di, yo leve tout komin ki te sitou nan kapital lan, pyès komin sa yo, yo pa an konfinman ankò. Yo ap ouvè fwontyè tou apati de 24, men se sitou gen yon gran pousantaj chans se pou moun ki pran vaksen an. Sa a se klè. Donk, gen anpil moun m gen enpresyon ki konfonn ke lè Chili pral ouvè fwontyè l konsa, yo sanble ke Chili pral ouvè, e gen menm moun ki menm pèsonalize bagay la, yo di pou Ayisyen. Se pa vre. Menm lè Chili ta pral retounen ouvè jan imigran te konn vini avèk sèlman paspò yo sitou Ayisyen, Li kapab toujou fèt, men sa poko soti nan pyès jounal nan peyi Chili. Mwen menm, se yon jèn k ap viv Chili pou le moman. Donk, e menm lè l t ap ouvè, li te ka petèt ouvè pou imigran. Men moun k ap di Chili pral ouvè pou Ayisyen yo, sa se pa yon bagay ke si w gade videyo sa, w kapab toujou kontinye repete paske poko gen pyès nouvèl, poko gen pyès jounal ki soti sou sa. Lòt bagay ke m kapab tou pwofite di nan videyo sa, nou menm antanke anpil jèn ayisyen, nou se jèn ki vwayaje plis mal. Sa k fè mwen di nou se jèn ki vwayaje plis mal, mwen menm pèsonèlman, lè m t ap vini Chili, mwen estime ke m te vwayaje pi mal. Ki konsèy mwen kapab pote pou nou? Sa a n ap gade la a, se yon lis peyi e ki nan anviwònman yo, Chili yo la, nan sitou nan Amerik di Sid nan, ke yo genyen salè minimòm yo. Men poukisa m di nou menm jèn ayisyen nou vwayaje pi mal? Si tout fwa Chili ta retounen ouvè, ou menm ki Sendomeng, ou menm ki Ayiti, Mwen konnen li toujou enpòtan pou ta renmen kite swa peyi sa oubyen vin fè plis kòb oubyen kite Ayiti, sitou jan nou konnen e jan bagay yo ap pase lakay lan, nou pa bezwen fè twòp pleyonas, anpil moun konnen l. Men avan ou kite peyi kote w ye an, ale nan yon lòt peyi, ou sipoze fè yon ansanm de rechèch sou peyi a. Sitou ki kantite lajan ke w pral touche Se minimòm. Salè minimòm nan pa detèmine se kòb sa ke w ap gen pou antre nan peyi Chili a. Tankou mwen menm, depi lè m vin Chili, m poko janm touche salè minimòm peyi a. Mwen toujou touche plis. Men kidonk, si w gen pou touche, depi w anplwaye nan peyi an, w ap touche efektivman salè minimòm nan. Donk, sa li vrèman enpòtan pou yon moun k ap genyen pou ta kite Sendomeng oubyen Ayiti, si toutfwa Chili ta gen pou li ouvè, konnen konbyen salè minimòm Chili an ye. Paske sa rive anpil moun vini Chili epi aprè li ta mande pou l menm retounen paske kòb l ap antre an, li te kapab antre menm valè an kote l ap travay lan, paske gen moun k ap travay plis pou salè ke salè minimòm Chili an an Repiblik Dominikèn. Menm jan Ayiti tou. Donk se sa k fè li enpòtan pou konnen kòman stabilite an ye an se ki a trè avèk sante, kòman edikasyon an ye, kòman w kapab etidye. Gen yon ansanm de bagay ou sipoze konnen anvan menm ou deplase kite yon peyi pou ale nan yon lòt peyi, ou sipoze chèche konnen ki avantaj ke w kapab jwenn nan peyi an. Donk Se sa k fè menm mwen vini avèk anpil salè minimòm peyi sa yo pou nou wè ki peyi k ap plis avantaj ou pou w vini si w t ap antre tèl lajan. Ki peyi ou p ap ka vini tou, ou pa ta dwe vini si tout fwa ke se ta salè minimòm nan pral touche e ou t ap touche plis nan peyi ke w te ye. Donk, Sa yo li vrèman enpòtan pou nou menm. M panse ou menm ki t ap gad videyo an, si w estime sa yo gen yon pousantaj de reyalite ladan yo, ou kapab veye videyo a Ti Lak lan e sa fè m byen pou pwouve ke sa m di an li enpòtan.